n ap salye tout moun ki toujou ap swiv nou sou chanèl la. E se toujou zanmi w Engels. E jodi a nou vin pataje yon videyo avèk ou. E kote ke ou pral aprann ansanm avèk nou kòman ou kapab li stati yon moun san ke moun nan pa wè si ou te li stati li. E a ment fwa lè yon moun mete yon stati e sou WhatsApp li, kèlkeswa moun ki wè stati a, e lè moun nan li menm li antre sou stati li, li wè ki kantite moun ki wè stati a e li idantifye yo. Enben jodi a nou pral pataje videyo sa avèk ou kote ke ou pral gen aksè pou li stati nenpòt moun ke ou vle e moun nan pap menm rann kont si ou fè pati moun ki li stati a. E nou konn prensip la deja, règleman an, e nap mande w pou toujou like videyo a e si li enteresan e pataje l avèk yon zanmi w, e sa ka rive ke sa nou pral pataje avè w la ou konnen l deja, e pa etonan ou ka toujou swiv li e pataje l avèk yon lòt zanmi w ki ta renmen konn kòman ou fè sa. Ebyen, e toujou envite lòt zanmi pa w abòne a chanèl la ou menm si w gentan fè sa deja, e se yon fason pou nou kapab toujou pote plis videyo pou ou, e n ap tou raple w e videyo sa ke n ap pataje jodi a, se yon zanmi ki te mande nou li, ebyen, E pouvi ke zanmi an li gen aksè anba kòmantè chak videyo nou fè yo pou li poze kesyon, pou li di men kisa l ta renmen, men kisa l ta vle konnen. Enben nou te jwenn plizyè zanmi ki te mande kòman yo ka egzekite trik sa, enben jodi a Engels pote l pou nou. E deja n ap mande w pou abòne avèk chanèl la e pou n pati avèk sans de videyo sa. E pou nou egzekite e pwosesis la, e kòm dabitid n ap moute sou WhatsApp nou, e lè nou rantre sou bwat WhatsApp nou, e 3 ti pwen nou wè anlè yo, se li menm ki toujou meni WhatsApp la, e n ap klike paramèt. Dè ke nou fin klike sou paramèt, e n ap antre nan kont, epi n ap klike sou kont lan, apre sa n ap chwazi opsyon konfidansyalite. Lè nou fin klike sou konfidansyalite a, e nou pral desann anba nèt e nan dènye opsyon an, e kote ki make konfimasyon de lekti. Sa vle di, se la ou pral konfime lekti w la. Otomatikman, si ou vle yon moun wè ke ou te li stati l, w ap klike sou konfimasyon lekti. Men si ou pa vle tou, n ap annik itilize kwoche dekwoche konsa tou, e kwoche dekwoche a, se li menm ki aktive dezaktive. Enben, opsyon sa lè nou rive sou li, n ap jwenn li kwoche. Enben, kisa nou pral fè? N ap dekwoche opsyon sa. E otomatikman nou fin dekwoche opsyon sa, nou pral envizib sou stati moun sa. N ap gen aksè pou n kapab li stati moun sa bèl e byen e moun nan p ap ka idantifye w sou si ou fè pati moun ki li stati l yo. Moun sa. Brèf, e se te tout enfòmasyon nou ke nou te genyen pou jodi a la, e yon lòt fwa si ou apresye sa, e pa neglije kòmante, di sa w ta renmen konnen plis, pa neglije e mete yon like anba l, e pa neglije pataje videyo.